an, kote pou tout moun pase, ou pral moute bato a. E konsa tou, m pral fè nou wè andedan bato a la aktyèlman, nou nan pye verite a. Kolonbi, men nou, papa, ni kok li. Ok! Sa se andedan ti bato a. N ap gade la. Ok? Sa se andedan ti bato a. Sa pote 66 moun. Anpil tèt chaje. Ok. Tout sa yo, se m kapab di w, chak bò gen 3 moun. N ap gade la, n ap swiv avèk mwen. Sa gen toujou gen 4 motè dèyè l. Sa se anlè a. Wi, 66 pasaje kapab pote. Sa se yon lòt ankò. Sa, mesye deja fin vwayaje. N ap gade lòt bò a, se Ayisyen k ap benyen nan lanmè. Se yon lye touristik. E se konsa tou gen anpil Ayisyen tou ki tou pwofite dòmi bò plaj la. Men nou konnen gen anpil youtubè ki bay anpil manti. Gen moun ki te di, bato a ka pon rive Panama, non. Bato a mete yon kote yo rele Kandi, de Kandi w ap fè yon jou edmi pou rive Panama. Se yon bagay ki trè fasil. Nou fè w wè verite a, si sa enterese w, ou kapab abòne ak chanèl YouTube la. A chak fwa nou mete yon ti videyo pou pa rate anyen. La n ap wè l, se yon zòn vrèman ki vrèman bèl. E tout Ayisyen tounen touristik nan zòn nan. Donk, e se konsa sa ye. N ap rankontre ankò nan lòt ti videyo si Papa Bondye kontan. Vi sa a, m panse ke ou menm ki gen pou vini, w ap pase pa bò isit. M panse ke sa p ap deranje w. Se pataje ti videyo sa a pou menm zanmi w ki gen pou fè wout la, pou l wè verite a. Donk, pou videyo sa kapab rive 50 000 moun. Mèsi bokou.